A kiyès w ap pale la? On moun ki di kote tifi a ap viv. De tout fason, pa tifi. Menaj ou. Wi, e. Ti pale m de ou non. Èske w se yon moun ki, talè w t ap pale, ou renmen sesi, ou renmen sela, ou renmen sesi, sesi, blablabli, blablabla. Men èske w se yon moun ki. Ki kisa? Ou mèt pale. Yeah. Oh, wa, sa cheri. Yeah. Lè yon moun di m, lè m nan live avèk yon moun. Yeah, m ap pale cheri. Men lè w di m mèt pale, e kòmsi te gon bagay ki te kenbe m. Ale, go ahead. Yeah, èske w se yon moun ki cho? Or, kòmsi ki ka jere yon gason ki cho? Paske sa vrèman enpòtan. M pa cho non, men m ka jere yon gason ki cho. Ou ka jere yon gason ki cho? Yeah. Èske w konn kisa pou w fè pou fè yon gason sou sa, menm si w pa bò kote l? Ok. Yeah. Se pou sa m fò ladan. Oh! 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 Depi nan je l sa l di m gen. Enpòtan wi. E aprè sa, èske ou kòmsi ou fè ti danse, ou konn fè ti danse, ti souke, like? Ah, ok. Si se pou danse bagay mwen tout moun ap fè challenge yo, m pa konn fè yo. M konn danse latino sèlman. Non, m pa, e lè m di gouye, m t ap di sorry. Non, m pa ka gouye. Sa k fè sa? M vin twò lou. Kisa? M vin twò lou, m pa konnen si. Men avèk, mwen menm panse ke avèk pasyans, yon moun ki ta nan vi w ka reyaktive w, ka, kòmsi, Yeah. ou pa fè. Ou konprann? Ou pa bezwen pwofesè? M te ka pwopoze tèt mwen. Pwofesè prive? Yeah, m te ka pwopoze tèt mwen epi fè ti egzèsis ansanm avèk ou, montre w kòmsi step by step kijan pou ou konprann? Sa w panse? M ap bon pou djòb la? Ok, ti John koupe sa. Sèl sa pou fè. Pou m vin ak kisa? Vin ak CV w. Ou sur m ap bezwen CV vre? Sa w fè la? M pa renmen sa non. Kòman? Wi w ap bezwen CV. Lè w al nan yon djòb ou pa bezwen CV? M pa al nan djòb. M mande w si w pa bezwen, lè w al nan gym ou vin a CV? Men m pa al chache djòb nan gym nan. Menm kisa? Menm si se yon coach ki ta vini ki ta di w l ap montre w kijan pou w fè egzèsis yo, li vin avèk CV? Non, paske li bay travay la CV, li pa ban m CV. Ok, antouka. A men m bay travay pa m nan CV, tout moun la konnen m kalifye deja. Ebyen ok, dakò. Vwala cheri. Pou n pa kontinye avèk konvèsasyon sa paske m gentan nève. Ou ka fè yon ti stop sou fimen an? Yeah. Yeah, merci ma chérie. Ou trè obeyisant wi, genlè? M oblije. Yeah. Sa vrèman enpòtan pou mwen. Si m ap coach ou, alò, presizyon. Si m ap coach ou. Ok. Paske sa m di an e li k pou fèt. Pe enpòt sa l ye a. M ka poze w kesyon? Tout kesyon w vle ma chérie. Yo di m mwen se 102èm fanm ou, èske se vre? 100. Chérie, bon. Menm sou masturbasyon, m pa ka trè fokis non chérie. Alevwa pou m ta gen tout fanm sa yo. Sa fè w pa ka fokis sou masturbasyon? Paske dèfwa m bay ratman. A di wè, m pa bezwen di w anyen ankò. Dèfwa m ba l ratman, a di, yon ti bagay pou m ta fè chak swa la, ay, m pa renmen ret sou li dèfwa. Konprann? A di m pa tèlman miltitach. Sa vle di ou pa gen fanm k ap dòmi dèyè do w? Non cheri. Ou selibatè? Non, ou pa selibatè. Yes. Sinon l t ap gentan pran m dèyè kòl mwen la la avè m la cheri. Ki ou fè selibatè? Lè w di kijan li parèt tankou yon ensilt. Like. Non, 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 non. Like, yon gason tankou w. Fason w pale, jan, pa. Ou pral fè m, ou pral fè m ba w, ou pral oblije bay detay. Se ou ki antre nan sijè a la. Ok, fason w pale, bèl ti gason tankou w, konpòteman w, menm si m pa wè tout, ou konprann, men sa w vin ansanm avè l la, kijan fè yon moun tankou w selibatè? Dèfwa, ou konn tande yo di w tout, sorry, ou konn tande yo di w tout bon yo nan men mèt yo? M still ap tann mèt mwen menm. Ok. Ou konprann? M still ap tann mèt mwen. Apre sa la, depi w wè m gentan nan men mèt mwen la, epi, kòman yo rele bagay sa, pwovèb la byen atache avè m. Wè yo di tout bon yo nan men mèt yo, mwen m la m poze m toujou m ap tann mèt mwen. Lè mèt mwen vin pran m, m ap kòmanse di tout bon yo nan men mèt yo. Men pou le moman, bon sa nan kwen toujou. Ok. M bezwen gwo mèt. Ou men lajè bouda mèt la. Pou mèt la gra. Ok. M ap pou mèt la. 8 promo. Ak gen menm 8 promo. Èske ou konprann? M konprann wi. Ki, lè w nan relasyon avèk yon moun, ki ti egzijans ou bay? Si se pou byen materyèl bagay sa yo, m pa bay egzijans. Si se pou lajan, byen materyèl, m pa bay egzijans. M pa vrèman gen. Ok, sèlman, ou pa ka pale a nenpòt ki moun, ou pa ka pale nenpòt ki jan. Men sa se baz dè baz. Otomatikman ou nan yon relasyon, ou pa ka pale a nenpòt moun, nenpòt moun, nenpòt ki jan. Paske ou nan yon relasyon. M ap pale yon bagay kòmsi, pa ban m bagay ki bazik yo. E menm jan tou ta di egzijans mwen, depi mwen menm avè w fòk ou renmen m. Li nòmal, li lojik. Yeah, yeah, yeah. Ok, ki egzijans mwen? M pa vrèman genyen non. M pa yon fanm ki egzijans, ki egzijant. M just like, sèlman m konnen ke mwen menm m ap kouri dèyè w pou sa k pa bon, m ap, kòmsi m ap ede w. Sèl sa, si w gen yon bagay pou w fè kòmsi ou sipoze ou gen yon randevou epi w ap rale kò w, w ap pran tan pou w fè tout afè w, m ap kale zye m sou w, fò w mete, fò w mete, mwen menm. Sa vrèman enpòtan. Yeah, fò w mete gason sou w. M pa renmen gason ki mòlòlò. Vwala, sa vrèman enpòtan e tout fanm ta sipoze konsa. Paske m p ap aksepte pou mwen yon fanm pou chak jou m nan telefòn ansanm avè w, ou pa janm di cheri sa w regle, sa k fèt, anyen. Gen menm lajan p ap fèt, bagay, e avni an. Èske w konprann? Yeah. Enpòtan. Sa vrèman, vrèman, sa vrèman enpòtan cheri. Yeah, m pa vle gason ki. Talè, kijan w rele, kijan w rele ma chérie, Niara? Naira. Naira, oh sorry. 10 pwen pou Naira. Ok. Naira. Yeah, m pa vle gason ki mòlòlò. M se yon fanm tou deja parèt yon jeyant deja. So. Ou pa jeyant cheri. Yeah, m konprann ou men m gwo zo, m pa gen anpil laj. M gentan parèt on dam, so lè m, e sa fè m pa ka renmen avèk timoun. Fòk ou kòmsi, fòk ou moutre m ou s on gason, ke ou se gason nan relasyon an. Fòk ou pot pantalon an. That's it, yeah. W ap byen pale wi cheri, w ap byen pale la wi. Bon, mwen poutèt sa m ap met 5 pwen pou ou toujou talè. 5 pwen. Men. Alafen na adisyone tout pou ou tande. Yeah. Ou afektyez? Anpil. Anpil? Ou jalouz? Ah, yeah, men m pa enbesil. Trè byen. Ou gen lenpresyon w ap vòlè repons mwen an? Kòman sa? Don't worry. Yeah, m jalouz men m pa enbesil. Ok, ou fè jalouzi an nan moman pou fè l? Yeah. Ok. M pa fè jalouzi pou nenpòt ti bagay. Lè moun nan nan live la, l ap di moun nan fè yon ti vire, ou al fè jalouzi pou sa, bagay sa yo. It's nothing, bro. Come on. Sa w di? Kisa? Sa w di? M pa pale non. Ah, m panse w te pale, sorry. Ok. Ok. Anmweyy. Yon bagay wap ajoute? Bon, m gentan di tout sa m sipoze di yo. Bon m di w, m gentan konn tout sa k ta pral di yo la. Sa fè 1. M gentan di tout sa m te sipoze di yo, sa fè 2. Ok? Yeah. M gentan konn tout sa k pral fèt yo. Sa fè 3. Sa vle di m tout bagay sou kontwòl. Ok. Ok. Konprann? Sa vle di, tout bagay sou kontwòl, cheri. Dayè ou pa menm renmen, ou pa renmen gason mòlòlò. Sa vle di tout bagay gentan sou kontwòl. Ok. Ou konprann? Tèt glas. Ba youn nan, gade, konsa. Nan de pla men w. Ou konn sa k nan de pla men m nan la? M pa bezwen di l. But m konn. Ah, love you, love you, love you. Woy. Vwala, m renmen moun ki entèlijan, li pa kite m fin pale men l konprann sa m di an. M konprann tout sa w ap di yo la. Mwen menm tou. Menm rega w yo m konprann. Pa bezwen di m anyen ankò. Pa rega mwen yo genyen. M just, m sot drink, m fimen, ki fè zye m konsa. Plis ou pran, epi ou nan yon ekstra dwòg nan moman. Sa vle di tout kondisyon reyini pou zye a dous. Yeah. Yeah. Ant mwen menm avèk, ant mwen menm e drink lan, smoke lan, kiyès ki pi fò? Ki dòz ki pi fò la? Please. Hein? Please. Sa sa vle di? Please, moun pa bezwen konn afè nou. Afè nou? On est déjà nous? Oh my God. Ou konprann sa m di? Pa nan sa wè nou ankò. Kraze m. On est déjà nous? Non, e pa sa m vle. Ou konprann sa m vle di an. Pa fè m pale. Nou gentan soude? On est plus singulier? Mwen kounye a w fè kè m bat fò. Pa fè sa. Ki premye bagay ou pral di m an prive? Kisa? M ap tande. Ou konnen m tande, e swen m fè m repete. Yeah, m konnen w tande. Poukisa w pa tann li an prive ou fini? M konnen, but m ta renmen, m renmen gen yon long, kòmsi yon longè davans sou tout bagay nèt. M ta renmen konn kisa w pral di m an prive, ki premye bagay, pa tout rès yo, pou m gentan konnen, pou m gentan konn kisa m pral di mwen menm tou. Ou te fè m timid anpil wi nan live la. Oh! Ok, ok. Yeah. M gentan konn sa m pral reponn ou. Ok. Yeah. Men m pap kenbe w twòp non. Yeah, it's okay. Peace. And? See you. Peace and? Love. Yeah. Peace pa mache san love la. Love la pa mache san peace la. Ok. Bye. Yeah, bye.